Mesye, yonn nan bagay ki ka fè yon fanm n ap koze oubyen nou renmen deja panse avèk nou souvan e menm obsede pa nou, se yon coupure d'attention temporaire. Hum! La, se fransè k ap pale. Bon, ann ale. Sa vle di bay fanm lan espas li. M pa di w inyore l, men diminye nan kantite atansyon ou te konn ba li pou yon ti tan. Pa reponn apèl li chak fwa li rele w. Pa chèche wè l tout tan. Pa reponn mesaj li byen rapid jan w te konn fè avan. Yow, wè pandan ti tan sa, w ap kreye yon konfizyon total lakay fi a. L ap chita poze tèt li anpil kesyon. Ap di a, petèt li okipe, l ap pale yon lòt fanm, petèt li pa ret sou mwen, m genlè fè l fache. Alfa, sonje ke plis l ap poze tèt li kesyon, se plis l ap panse avè w. Wè lè w vin ap bay fanm sa atansyon ankò, moman sa yo pral presye anpil e l ap vin plis renmen w. Pran swen pou byen itilize astis sa epi di m sa nou panse nan kòmantè yo. Sonje like videyo a epi abòne pou n ka akonpli premye devwa nou ki se devni yon mal alfa. Pa bliye, un homme, un alpha. Ale, tchaw!